Avèk zanmi m yo, nou leve ansanm nan menm katye. Mwen te toujou panse se mwen ki pi jènjan pami yo. Jiskaske yon jou, m vin reyalize ke. An palan de sa cheri, aprè maryaj nou, m panse nou pa t ap ere paske nan fason moun yo t ap pale a. Ou genlè bliye si m marye. Yo marye frè m. Mesye, depi te fon loto katchi frode m fon maryaj nan moman sa wi. Blòdè fèmen dyòl ou. Men avèk gras Bondye, sa vin pase konsa. Men, kisa k te rive? Jan blag yon moun mennen pre sa w fè baz. Yow ou genlè konnen chante e bèl vokal li ye sèlman patnè men. Poukisa nou pa antre legliz nou chante pito pou Bondye. Oh! Kisa w vin fè la a? Sa w vin fè la a? Allô, Monsieur François? Kot sam dil la poul fache konsa menm. Pa bliye abòne avèk chanèl la paske se sou li seri a pral soti.